papa. Sa se krèk koko an dirèk. Kòman Nadis? Yeah, bye man. On sèl grenn bagay m ap di w. Yeah. Krèk koko se sèl grenn bouzen k poko janm vòlè bous. Oh! Kòman lè w ap konyen bouzen veye bous ou. Oh, m pa ladan kretyen mwen menm. Gon pwoblèm la. Ki pwoblèm ou gen? Ki pwoblèm mwen gen? Maladi m nan mwen anvi plimen avè l. Kiyès ki rele? Aksyonè. Rele lè misye kanpe bò kote m nan krèk mwen e konsa l di. Men l pa vle koupe avè w. Li pa vle plimen m. Misye pa vle plimen m non. Li pa vle plimen w. Men gon bagay, gon bagay misye ap fè rasis kòman? L ap fè mache nwa. L ap fè mache nwa. Mwen, trè byento m ap mande l konbyen l ap vann ti rès mamit zozo l. Ok. Misye gon lè non lè la, zozo ap bezwen koko. E koko ap bezwen bòbòt. Kòman nan Jess? Sa w di la menm? Mwen pi fè ti bèf pou ou. Mwen pi pran lang. E vre? Avèk on nèg ich. Lage l tande papa. Enben m ap lage l pou ou, pa gen pwoblèm. Ti aksyonè nan baryè a, krèk koko devan baryè. Devan baryè. Lapolis nan mitan an. Li bezwen antre, krèk koko bezwen antre. I want to go. Yeah. In my room. Yeah. Gwo bagay wi mesye. Yeah. Lè yon moun gen foli damou. Ou gon gwo pwoblèm la vre. Waw. Manadjè a. Mwen anvi konyen a manadjè m. Poukisa w anvi konyen a manadjè w la menm? Se paske. Tout manadjè yo toujou koupe atis yo. Wè. Men ou pa ka ban m tout bagay. Mwen menm nan estidyo. Ah, misye ba w tout bagay nèt mennen w nan estidyo. Mwen menm nan market. Kisa? Tu comprends? Misye mennen w nan makèt. L ap fè mache nwa a ti zouzoun. Woy! E w ap kriye krèk koko, pa kriye. E w ap kriye, pa kriye krèk. Pa kriye, poukisa w ap kriye la? Pa kriye. Men mwen misye prale. Yon tòtòt li va ban mwen. Videyo jodi a se konpreyansyon. Ou konprann sa m konpreyansyon. M pa ka konprann lè yon moun ap vin di m konsa, oh, ou pa pran moun pou bèl, ou pran moun pou edike. Ou wè sa pa funny. M ka konprann moun nan edike, l gen edikasyon, l fò anpil lekòl, l ap gen gwo travay, gwo lajan. But admèt ou pa wo, wo, non. Ok, lè m parèt la, lakay, la, ok, lè m mennen w lakay mwen, ou, m poko menm di paran m ou fò, ou gen lajan, sa vle di yo pral just wè figi w, ou panse y ap pran w? Oh, ou lèd, wa gentan konnen. Gen de koukou, ban m di w, lè konsa m bagay bote enteryè, m pa nan bagay sa. Lè konsa bote a se anndan w l ap bouyi. M met sa deyò, m met moun nan lèd koukou, koukou nan l ap vin di, m pa, mwen m pa stipid. Ap vin pale avè m ou fò nan jewografi. Jewografi pa m nan nen w, nen w dwe pwenti. E sa k jewografi mwen? M dwe wè jewografi ap travay nan nen w, bèl nen pwenti. Men lajè pa m gen tande m pral pran yon koukouwouj. E, ki, m p ap fè pitit? A kisa ou pral sanble? Stupid gaye! Kò sou mwen, ou pa se madanm marye m ye, flannen ou bezwen fin flannen la, hein? Se ou sa, kokorat. Ou wè m ka, ou ka fin flannen m, hein? Ki. Blan fransèz la o non de Dessalines. So, tout mizè blan fransèz yo te fè nou pase pandan esklavaj yo, m sot lage, m sot lage yo anndan l. Touche-moi chérie. Oui, comme ça. Oui, j'aime bien comme ça. J'aime bien comme ça. Uh-huh. Et là? E gade, poukisa tu roule mon tété? Mais tu m'as dit de te toucher. Mais ne me roulez pas mon tété, m pa. Mais tu m'as dit que t'aimes ça. Gade, madame, je ne fais pas cette qualité des activités. Ne roulez pas mon tété, oh oh. Tête de salopeuse. But anyways, de toute façon, m sot byen plimen fransèz sa la. Au nom de Dessalines. E, epi m te di l m rele Dessalines, so pandan n ap plimen an, m di, e, quel est mon nom, chérie? Li di konsa, Dessalines, Dessalines, Dessalines. So m kwè Dessalines byen kontan kote l ye an la. So m plimen l au nom de Dessalines. M te di nou m gen Dessalines nan san m. M konprann sa m di w lan? Qu'est-ce que tu dis là? Oh, je dis que je t'aime beaucoup et tu es vraiment belle. Ah, d'accord, merci. Wi, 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 pa gen pwoblèm. Pa okipe, wi, pa gen pwoblèm. Pa okipe saloprez lan, e te vre. But anyways, de toute façon, m sot byen plimen l la, m fè l rele, ankò, ankò, ankò. Et là, tu dis quoi? Oh, je dis que ça, que, je tèlman renmen w, quand je go back aux États-Unis, je ap vini back en France ankò, ankò, ankò. Ah, c'est mignon. Wi, c'est mignon, kote sa. Anyways, de toute façon, m sot byen plimen limenna fransèz sa. Hey, ki moun w ap rele? Pou mwen bagay sa pap janm pase mòd, m te kenbe l sekrè men l fè m pase twòp. Yo, m reziyen m ap lage li konsa. Pye m fè lavi mwen prale tèt anba, m pa konnen kisa m pral fè nan ka sa. Hey, hey, oh, Bondye. Bondye, si m te konnen pye m t ap santi konsa, m t ap lave pye mwen, m t ap siye pye mwen lè m fin benyen. Si m te konnen pye m t ap santi konsa, m t ap lave pye m. Wouye ay ay. Mezanmi, mezanmi sa pye m fè m, pye m fè nèg jwe ak kè m. Sa l fè w? Ou konnen yo toujou di sa w manje li w ye, so mwen m pa manje kochon. Oh, sa w vle di? Oh non, m pa vle di kòmsi on manman kochòn ou ye non. Eh, non, eh, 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 Non, e pa sa m t ap, ou konnen sa yo di, e sa yo di. Sa vle di m se on kochon? Men non, ma chérie, ou pa ka on kochon, se on fi w ye, ou se on kochòn. Alo frè m. Sa k ap fèt? Nou la wi, e ou menm? Nan fòm ki mirak ou banm pri la? Ah, ou konn ba yo, tande non frè m. Pale avè m, pale avè m. E si m bloke yon moun sou WhatsApp, pa Facebook, lè m sot nan lari, l ap rekonèt mwen? Bon, sa depan, lè ou sot nan lari pa mete foto. Ah, lè m sot nan lari pa met foto? Non, pa. Sa k pase la? Lage, lage. Monchè, kòmandan, se yon bagay, ban m di w yon bagay, yo pa vann atis nan mache. Jis pafètman, m te gen kòmandan Zès, nou menm, nou tout se yo k ap sipòte m nan peyi a, sa pou aksyonè te di. Bagay di, e, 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 videyo sa, fò n lage l nan peyi an, wi. N ap lage l. Lage l pou tout lapolis tande e pou nou tout. Tande kòmsi m ta di w, mwen menm m pa achte atis nan mache. E sa fè m te gen yon kont ak Bondye dènyeman. M di Bondye mechan lal fè m atis twò ta. Voyez-vous? Jis, m tande gon atis lap bay chante sou mwen. Atis sa. Se le Polky. Wè, e kounya lap voye kaka, mwen menm m te gentan di je t'aime avant. Paske écoutez mon expression. Je vous dis ça sincèrement. Pon pon! Jezi w kwè se mwen, jan m konnen m lèd. I love you, je t'aime. Polky ap di je t'aime. Menm yon mo fransè, Polky pa konnen. Mwen menm, je chante espagnol, je chante français. Est-ce que tu comprends? Ouais. Je chante anglais aussi. Et je parle mon vrai créole. Regardez-moi bien, si je suis pas différente dans le tour d'haïtienne. Polky, en espagnol, Polky ça veut dire porquería. Porquería, c'est une boîte fatra. Moi, je suis phénomène, Fifi. Porquería veut dire tout de merde, tout de merde. Merde. Porquería vle di tout de merde. Tout de merde. Sa vle di misye se yon tout de merde. Ouais, une partout. Moi, je suis une phénomène. Ok. Je m'appelle. Et puis tous ceux qui viennent de me critiquer après Polky là, ce sont tous les masisi. Ce sont tous des PD, des PD, des PD. Fuck you. Se konsa m pral ba nou blag. Aksyonè pèmèt li pran ti Des poban, poban. Miye ta tou, tou, yo bezwen byen avè m, miye ta tou, tou, yo bezwen byen avè m, miye ta tou, tou, yo bezwen byen avè m, oye, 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 mesye tou. M p ap byen avè yo pyès, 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 pyès. Pawòl la pale, m pa ka sipòte ankò. Pawòl la pale, m pa ka sipòte ankò. Pawòl la pale, m pral manje yon pat fig pou kò m. Pawòl la pale, m pral manje yon pat fig pou kò m. Pawòl la pale. Pawòl la pale, m pral. Sont. M t ap chante avè w, m t ap chante avè w. Pawòl la pale, m pral manje yon pat fig pou kò m. Pawòl la pale, m pral manje yon pat fig pou kò m. M p ap chante sa, m pa bezwen, m pa bezwen mizik, m pa bezwen mizik sanwont. Ou tèlman bezwen pi avè m, w ap bay mizik nan. Wi, m chante, m chante avè w. E pa mizik. E pa mizik mwen. E mizik la. Ou ka fè sa, ou ka fè sa. E mizik la. Ou ka fè sa, ou ka fè l, ou ka fè l. Wi, m chante, m pa konn depi kilè m te bezwen akonpayman. Ou mizisyen? Wi. Mizisyen? M konn, m konn. Mizisyen? Wi, m konn fè, m konn fè solo pou nenpòt moun. Moun tankou m ta, m ta bezwen fè solo pou m ta fè solo. Mwen, sa mò rive pou mwen. Mwen, yon fig k ap mi lakay mwen la, pa mwen ki pral manje fig mwen pou kò m? An pa mwen ki pral manje l pou kò m? An la, si m te byen avèk moun nan, e pa, e pa, E pa mwat pou mwat m ta separe l avè l. En vre? M te di w m fout bezwen fig, m te di w m fout bezwen fig. Si w ban mwen m ap pran. Oh, si w ba w ap pran? M te fout mande w. M te fout mande w. Oh, mwen, m toujou di w sa, malere pa konn byen a gran nèg. Gran nèg pa konn byen a malere. Epi dayè tou, m pa t ap janm ka zanmi w. M pa t ap janm ka zanmi w. Gen malere k gen nen wi, gen malere k gen nen, e pa tout malere k san nen non. Ou san nen wi, san nen. San nen, ou menm ki san nen. Ou menm ki gran nèg ou ye la, paske w kay Lina gran nèg ou ye, gran nèg ou ye, gran nèg ou ye. Alon gran nèg m pa pè, alon gran nèg m pa pè, m pa pè gran nèg sa yo. Moun al vote. Wi, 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 wi. Menm lè moun ki gen viza pa ka al vote. Wi, wi. Tande, se yon kesyon m ap poze nou. Si m fè nou jwenn viza pou n al vote m lòt bò pou prezidan Etazini, kouman e lè nou fin vote m n ap retounen? Ooh! M gentan ba w. M gentan ba w repons. Mèd! N ap pale ak kandida konsa nou pa menm gen kach nen. Otorite pale! Nou pa menm fout gen kach nen menm. Mezanmi, nan laj sa a, pou yon timoun pou gentan otoritè, bon lè w rive nan laj mwen menm, ou se prezidan. Mezanmi, gad yon seri de timoun ki gentan otorite. Eeeee ah otorite. Swadizan otorite ou ye la. Ou konnen nan laj ou ye la e lekòl pou w ale, pou w al bouske konesans. Ak konesans w ap banbile kote w vle wi. Ha m pale. Ki fè m chwazi fè sa? Se paske m pa gen pwofesè. Ou wè sa yo di la? Son gwo verite wi. Frè, kòm ou di w bezwen yon viza pou w al vote m lòt bò. Antouka ou pa menm bezwen konnen si moun ki gen viza pa ka vote. Men, depi nou, e pa tout devi nou se lòt bò. Tout devi nou se lòt bò, lòt bò. Yon bon ti peyi konsa nou gen, n ap goumen antre nou. E batay antre nou chak jou, se redwi l ap redwi repitasyon nou devan je tout lòt nasyon. Y ap izole nou. Men lòt la di pou fè jwenn yon viza. Pou l al vote pou lòt bò. Sa menm di yo pa menm gen kach nen. Nou k ap di yo pa menm gen kach nen an. Men m ap di nou, fò nou, se lekòl pou n ale, fò nou depoze lèzam wi. Nou tande? Wi. Ok, dakò. Kounye a la nou sekirite, men pa sekirite nou ta dwe ye. Se mwen ki ta dwe sekirite paske m pi gran pase nou. Men akoz de bon. M ap ban nou 1000 goud. Se gwo koze. Kach nen pou vann, kach nen pou vann, kach nen pou vann. Mesye dam nou pa achte? On 3000 goud yo t ap voye pou nou nan mon kay ki poko rive. Nou pa achte? Kach nen la ladann. M ale wi nou pa fè m vann. Madanm, pa vann kach nen. Fè ti tan vann kach nen. Ou pa remake zam tiye plis moun nan peyi Dayiti ke kowona? Ah. Nou pale. Ki konsa nou pale? Yes, relax. Relax. Ou pa ka pale? Yeah, m bèbè. Oh yeah? Bay bè on lòt. Bonswa madmwazèl. Bon, eskize m wi papa, kòm maten m te vin kote w, ou te di m li twò bonè pou m ta fè mennaj, li twò granm maten pou m gen pou m ta fè mennaj, e bon, kòm m wè fè sizè diswa, solèy prèske kouche. M panse kounye a w ka dakò e prezantasyon renmen an pou m ka kontinye lavi m avèk mennaj mwen paske solèy gentan kouche, li pa maten ankò. Men kòk letan, kòman w fè sòt konsa? Ou pa pran lwen non, kot gran papa w. Si w te pran kote m ou pa t ap enbesil konsa. Lè m te di w li twò bonè, twò granm maten an, sa vle di, mwen vle di w pa la ke ou poko rive nan laj pou nan renmen. Ou poko gen matirite pou jere yon fi. Se sa m te vle di w. Afè renmen sa koupe m sa sèk. Ou tande sa m di w? Eskize papa, m panse di w te di m p ap ka renmen nan maten, e nan apremidi m ap ka renmen, sa ke m te vin la. Toujou mechan, Ayiti a bèl. Awe se ki ke. Ou pa bezwen chante fò, yo konnen w la. Ou pa bezwen chante fò. Wi. Lè m chante a pou mwen sa, e menm tete konn ap ban m wi. Pou manje ap chante? Se pa pou manje a, poukisa, poukisa? Ann sòvòt! Onè, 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 kòman nou ye? Kòman nou ye la? E w pa ka reponn, w ap drese manje? Oh, pa gen moun la? Y ap drese manje, ou pa reponn. Yo okipe. Kòman nou ye la, chèf? Oh, Zò? Nou la, wi. Kòman nou ye la? Nou pa pli mal, non. Bon, e kote chèf Tine m te fin la, wi? Li pa la, non. Tine pa la epi l poko ap vini, non. Oh, e vre? Wè, li pako ap vini. Epi ou prale, w a retounen. Bon, e kòm m pa pral fè anyen lakay la la, ban m, ban m, m ap mize tann li. Kote, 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 ay mize lakay ou. E li pako ap vini, li pako ap vini. A timoun, m ap pale avèk granmoun. Sèlman Tine poko ap vini, si w ap ret tann li, w ap fè yon bon tan la. Bon, m pa pral fè anyen lakay la, Zò. M pa pral fè anyen. M pa pral fè anyen. Prete m chèz la, m. Se kòm se ou ki di w ap rete. Wi, m ap, m ap, m ap. Yo di nèg la li pako ap vini. Yo di li pako ap vini, li rete. Non, Dema, m pa pral fè anyen lakay la. M pa pral fè anyen. E w ap bay blag avè nou? Sa k genyen, ti mesye? Nou la, nou la. Se Dema. Se de nèg sa yo, mesye, nou gou. Nou gou. Wi. Wi, nou gou vre. Mesye. Nou gou vre, ti lolo. Wi. Ou te rele mwen kon ou di bègòm. Ey, lakay ou ye la? Dema, ou gentan wè se bègòm mwen. Lakay ou ye? Bègòm. Bègòm, bègòm mwen ye. Ebyen, m konnen se matant mwen ye, se a tonton mwen ye. Dema, sa k gen menm? Anben, men sa Dema m ap ba ou wi. Anwa men, vin pran li. Vin pran non. Bègòm, pran l pou mwen, pran l pou mwen, pran l pou mwen. Apa m tande, apa m tande, nou pa chèf ankò. Men mesye, nou te fè m pase yon pakèt mizè, mesye. A zam nan te. Yo, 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 m konnen ou fè zè. Ey, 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 pran, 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 pran la. Ey, pran, pran la. Banm sa. Ann fè yon ti fim la kounye a pou nou. M pa gen mizik non. Sin dinero, con dinero, como quiera soy lindo. Toma ahí. Sa se nan tounaj nou ye la wi mezanmi, nan tounaj. Fò n pale mesye. Ou pa fè tounaj la, ou fèk kòmanse fè yon fim, ou fè tounaj. Nou konnen. Se konsa tounaj la ap pase la. Nèg gentan sot manje. Granmoun nan toujou la. Sa se gwo granmoun nan, li rele gwo atis, gwo bout atis la. Don Felix. Sa se lòt bout atis la, li rele Jackito. E lòt ti piti sa n ap gade la, a sa se yon gwo William menn. Epi lè n ap gade se gwo bout to a ki devan nou la, li rele Jeff Keepers. Jeff Keepers. Onè. E gaye pa frape pou frape. Sa m fè la? Onè! Ou pa kraze lòrye moun yo. Onè! Pa gen moun? Sa k genyen la mezanmi? Men jan tan la ap fè konn fè. Hein? Oh. An mwen te ka gade yon nonm, gade. Bonswa, wi. Oh, bonswa, bèl di, bèl di lawòz. Silvouplè, Romeo pa la? Romeo? Wi. Kiyès yo rele Romeo a? Oh. Poutan se la l di m li rete. Romeo? Wi. Men, tann mwen moman. Romeo. Mwen, m pa konn yon Romeo bò isi a non. Eh, alo, monchè. Se nou k ap di wi. Ah, ah. Vin non. Èske w konn yon Romeo fèt bò isi a? Romeo? Non, m pa konn Romeo bò isi a. Oh, bon, m tande isi a menm Romeo a rete. Wi, se nimewo, li di m kay la nimewo 54 e pa gen lòt nimewo 54 nan zòn nan ankò, se sa. Non, genlè pa bò isi a l di w, paske pa gen Romeo rete bò isi a, cheri. Hein, Romeo rete bò isi a. Nan kisa m pran la, Jezi? Oh. Enben, m pa kwè m twonpe kay non, mwen menm. Jan l eksplike m kay lan, se egzakteman konsa, e konsa m wè kay lan ye la. Enben, madan Kòmantè, ou genlè pa gen levasyon ankò, e pa w pa ofri l chèz? Men arebò, se yon kay li vin mande, m pa ka ofri l chèz, li bezwen yon moun, moun nan pa ret. Giocatore di Cannavaro. Palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, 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 ancora Pirlo di tacco, tiro, gol! Dèfin, ou konn sa k pase cheri, mwen avè w nou pa ansanm ankò, kòm m gentan fè l sou ou tou on fwa dja, m ap twò frekan menn. Yo, ou pa bay respè non tòg men. Bon gen chans menm vin jwenn pitit fi w la, a bon e konn vin jwenn. Fin ekri l non. Fin ekri l epi li l. Fè vit. Zo. Zobòy. Kòm se Zobòy. Kòm se Zobòy. E madanm nan moutre m li l konsa. E madanm nan wi. E madmwazèl la moutre m li wi. M ap li l wi. Enben li non. Ti. Ti koulout. Ti koulout? Wi. Sa se yon non.